bonswa, bonjou. E sa depan de lè w ap gade videyo sa. Donk se tutorial ke m pral montre w kòman pou w kapab fè FRP bypass ZTE 800, 835, dakò, 835, 851, se la menm choz. Donk, ou konnen deja w ap bezwen gen yon koneksyon Wi-Fi. Donk, sa se ZTE 851 M. Se menm pwosesis avèk ZTE 850, 835, e Z981. Ok, e tout Android ki vèsyon 7.1, dakò? Ok, ça va, on va démarrer. Donk, m te gentan konekte Wi-Fi m nan, m pral montre w FRP bypass lan ke l genyen. Si m te gentan konekte Wi-Fi m nan deja sou li. Pa bliye se Babo e Sel Teknoloji. Donk se non chanèl mwen sa. Donk si w pa ko abòne, degaje w, klike sou ti klòch lan, epi fè sa kounya la. Dakò? So, entènèt la yon ti jan lan, sa koz e wè li pa pase rapid. Ok, sa se telefòn nan. Deja, men chanèl mwen. Sa se chanèl mwen an. Donk, si w ap abòne, e deja, klike sou ti klòch lan, epi ou kapab jwenn tout videyo ke m poste yo. Ok, mèsi. Vwala, sa se FRP bypass lan ke telefòn nan gen. Wè, l di m telefòn nan te reset, e pou m kontinye mete Google account ke m te gen. Bon, m pa konnen, m fè back. M ap bezwen mete sa yo rele tollback. Bon, pa m nan te gentan aktive, m dezaktive l, m ap reaktive l pou nou. Si ke toutfwa ou pa ta jwenn telefòn nan gen opsyon sa pou aktive l, w ap jis mete 2 dwèt ou. Continue touching the screen until you hear a beep to enable accessibility mode. Jiskaske li bay, w ap relache l la. Accessibility mode enabled. Talk back suspended. Vwala, relache l la. Studio. So, se di m li di m tollback la suspended. Paske m te gentan. Ah, bon. Oblije mete la menm, paske m te gentan aktive l deja. Talkback resumed. Ok. Landscape. Welcome. Portrait. Welcome. Global context menu. Talkback. Talkback settings. Swiv pwosesis yo, menm jan, si w gen telefòn pa w la nan men w lan, ou mèt swiv li konsa, jan m ap fè l la, epi w ap fè. Donk, lè w rive la, stop tollback lan, pou w kapab gen aksè avè l pi rapid. M prale yon ti jan rapid avèk videyo a, dakò? Swiv byen. M prale yon ti jan rapid. Se son yon telefòn, son bagay ki rèd. Si w pa ale rapid, si m pa ale rapid, mwen l ap pran twòp tan. Ok, vwala. Setting, About, Google, Privacy Policy. Vwala. Premyèman, w ap bezwen telechaje Key Shortcut Maker. Ok, se li sa. E, pa pran sa non, sa se Play Store, w pa pran. Pa pran sa tou. Pran sa. Epi w ap fè sa. W ap fè sa. Fè l ankò pou telechaje l. Ok. Li di m, do you want to download Key Shortcut Maker again? Vle di m te gentan enstale l deja. M pa, si ou menm ou pa t ko enstale l, li p ap ba w do you want la. L ap di w èske w vle telechaje l, fè ok pou telechaje l. Men, se paske m te gentan telechaje l ki fè m di, li di m again. M p ap pran l, m pa pral boule megabayt mwen, m ap jis klike la, download. M te gentan telechaje l la. Sa k fè l pa ban m opsyon, se paske m te gentan al aktive paramèt la, wi. Si w pa t ko menm al aktive paramèt sous enkoni an, l ap ba ou opsyon an lè w bay pou telechaje l lan, w ap oblije, avan w enstale l lan, w ap pral aktive sous paramèt lan, sous enkoni an, epi pou w kapab retounen ladan l pou w jwenn li. Epi mwen, m enstale l la. Donk mwen m gen 3 aplikasyon yo deja sou telefòn mwen, ay sou kat memwa m. Deja, m pa bezwen al telechaje aplikasyon ke m ap bezwen pou m fè FRP bypass e telefòn e Android vèsyon 7.1 sa yo, File Manager. M pral moutre w kote m gen yo a mwen menm. Mwen m gen tout la nèt. Donk, sa se SD kat memwa m nan, m deja demele l sou li deja. M pa gen flash. Ok, sa se memory an ki sou telefòn nan la. Ok. SD card. Bon, ou wè tout aplikasyon sa yo la nèt, sa se pou FRP bypass nèt yo ye. Tout sa yo. Bon, m pa bezwen al ladan, se pa yo m bezwen. Li gen pa ZTE an la wi, men m pa pran ladan. Gen non kote ki gen tou le 3. Wè, ID FRP, ID 7.1.1, men se li menm ki la. M gen 835 lan la, m pa pran, se folder sa mwen bezwen. Men aplikasyon yo ke w t ap bezwen. Lè w fini, w ap telechaje. Si w pa gen sou kat memwa, w ap oblije telechaje l. Google tire Play Service tire. Ok, ou wè non an deja. Degaje w, ou menm enstale l. Enstale l sou, men, se non an sa. Enstale l sou telefòn nan. Oubyen enstale l, mete l sou yon kle USB, yon kat memwa, etc. Ok, li pa ba w opsyon open nan la. Li pa mache. Fè done. Epi kounye a w ap vin pran sa. Aplikasyon sa. Google App Setting. Ou pa gen sou memwa oubyen sou telefòn ou, w ap telechaje l nan Google ou menm. Menm jan lò demach ou te wè m fè pou m te telechaje Quick Shortcut Maker a, se menm jan w ap fin enstale premye a, Quick Shortcut Maker a, w ap enstale Google Play Service lan, epi w ap enstale twazyèm sa. Epi kounye a, se la w ap vin ouvri misye la, Google App Settings. Vwala, lè w fin li ba w opsyon an, l ap ba w l konsa. Ou p ap klike ni Reset ID, ni Share, ni bagay sa yo. Se pa yo w bezwen. W ap klike nan mitan sa la, la, wè, la, w ap fè klik lan, ba w. Epi w ap klike la. La, wè kote l make la, li p ap make add non, l ap make show debug item. Se paske m te gentan devlope l ki fè li ban m add lan. Mwen menm w ap pran opsyon sa, lè l ba ou l, e lè w fèk antre a, w ap pran la, show, l ap make show, SHOW, epi l ap vin ba ou. Bon, ok. Kounye a, m add li, m kache l. Kounye a, men, klike la, show, men show la, show debugging. Ok. Kounye a, vin anba la, la, nan Smart Device Target Flow. Ou klike, ou fè next. Ok. Kounye a, lè w rive la, w ap bezwen yon lòt telefòn. Oubyen men, si w gen yon lòt telefòn, w ap tcheke yon lòt telefòn, epi men lòt telefòn nan mwen menm. Sa se yo tou lè de ak la, men telefòn m ap bezwen. Men m ap bezwen ale nan Google, men Google la, men ni. M klike sou Google. Epi, ou wè kote ki gen ti bagay pou mikwo sa. W ap jis klike l nan yon kote w ap. sorry, bon m ba w esplikasyon avan. Ok, lè w fin klike la l ba w pou pale a, w ap jis di set up my device. Ou pral wè ki jan m ap fè l epi pou l ban mwen. Set up my device. Vwala. Ok, depi w fè sa, kounye a, w ap gen aksè pou w di, ok, mete yo kòt a kòt la pou nou wè pwosesis lan. Swivan, si l sou anglè l ap di next. L ap fè rechèch aparèy lan. Ok, m te bliye fè sa. Ok, se lè l ba w sa la, nou ap fè rechèch lan la. Mèt tann li. Donk, si w ap gade videyo a kounya la, ou mèt subscribe avèk chanèl lan Babo Sèl Teknoloji oubyen abòne kounya e pou kapab toujou jwenn tout notifikasyon ke mwen menm mwen lage yo. Donk, si w renmen videyo e tout pwosesis ou fè a, ou deja fè yon FRP bypass oubyen ID, yon telefòn 7.1, 7.0.1, 7.1.1, si w deja fè youn konsa, donk like videyo an, pataje l ansanm avèk lòt zanmi w pou yo gade chanèl lan, pou yo like videyo epi aprann de videyo ke mwen lage yo. Dakò? Genlè gen yon ti pwoblèm entènèt la. So, bon m fè yon ti retounen. Si mwen rechèch. Pa sipoze pran tout tan sa. Koneksyon. Ok, vwala. Ya, next. Wè li? Ba ou. Ou di kopye. Pa bliye fòk ou gen yon kont Google sou lòt telefòn ke w ap fè kopi an. Men, vwala. Li ban m mesaj sa a la. Ah, e sa se kont mwen ki sou telefòn sa a ke m ap kopye. Kounye a, m gen modpas mwen, m p ap fè Skype non. Si w gen plizyè kont sou telefòn ou, ou ka fè Skype pou yon lòt kont. Mwen menm se yon sèl kont m gen sou sa, m oblije al antre modpas mwen. M p ap kite nou wè modpas lan non. M p ap ka kite nou wè l, se mwen menm k ap antre afè m. M fè yon ti kanpe videyo a pou m ka antre modpas lan. Ok. Vwala, sa se modpas lan. Oh, sorry. Fon ti tann mwen. Ok, vwala. Talè a m te fè erè nan modpas lan. Kounye a ke l ap konekte. Ok, li di m. Bon, m fini la. Kounye a, m kapab retounen. M mèt fèmen sa kounye a. Retounen la. E m pral montre nou kont lan konekte a. Suivez bien, attentive. E, ok, setting. Setting B. Pral montre nou kont lan. Google. Vwala, nou wè kont lan, sa se kont lan sa. Mèt fè back la, lòt telefòn nan. Donk, telefòn nan se wifi. Se pa vre. Nan, bon, m ale m wè si m ap ka fè debugging service. Si m ap ka mete l an mode developer. Si m pa ka mete l, m ap bezwen restart li. Ok, li pa bon. Men se jis restart li pou m kapab set up. Bon, m fè yon ti kanpe videyo a pou l restart, mezanmi. Ya, m te fè yon ti kanpe l pou m te kapab restart li. Men, m oblije remontre nou li, menm ke videyo a ap long, fòk nou swiv pwosesis yo pou nou pa di gen bagay ki te pase. Oblije montre nou li. Pa bliye m di nou ke tout Android ki gen vèsyon yo 7.1, 7.0, menm pwosesis sa w ap kapab itilize pou fè l. Men se ZTE, LG yo pa fèt konsa. Se gen LG ki se LG Phoenix, yo menm yo pa fèt konsa. Bon, m stop TalkBack lan. Select to speak enabled. TalkBack tutorial. TalkBack suspended. Si mwen renmen ale rapid. Using Google Text to Speech Engine. Mezanmi, lè n ap fè yo tou, fòk nou genyen bon entènèt. Vous devez avoir une bonne connexion d'internet, d'accord? Et quand vous faites un FRP bypass de n'importe quel téléphone. Sorry. Eskize m si nou tande gen lòt moun k ap pale akote an. Eskize m pou videyo. M pa ka enpeche yo. 3 telefòn. Sa se telefòn ke m pataje entènèt lan. Gen 3 aparèy konekte sou li. Gen 2 sa yo, plis yon lòt moun ki sanble konekte akote. Ok, ou wè kont lan m te ajoute an la. L pa mande m ID ankò, m ap nèk fè next. Pran tan, mesye. Not now. Subscribe anyway. Check in. Ok. Si w vle, wi, ou pa vle met sa, ou pa bezwen met l non. Li pa obligatwa. Ok. Nan ID m fini. La, m fini. Jis m pral bezwen retire kont mwen an ki te sou li a. Kont mwen an ke m mete a, paske kounye a pou mete l an mòd devlopè a, wè. La, you are developer. Devlopman. USB debugging. Kont lan m ap retire l mwen menm, m pap kite l sou li. Poukisa? Paske telefòn nan pa pou mwen e kont ke m fè bagay sa yo li, retire FRP bypass. Oblije delete li. Mezanmi, kamera telefòn sa bay pwoblèm a videyo wi. La, m mèt reset la. Sa se alert. M pa bezwen. M mèt reset li la, l pap mande m ID ankò. Oubyen FRP bypass. Videyo a vrèman pran tan. E pa bliye, e abòne avèk chanèl lan, subscribe avèk chanèl lan pou nou kapab jwenn plis notifikasyon. Se te e Babosèl Teknoloji. Dakò, mèsi e a tout moun ki deja ap gade videyo sa e ki pral abòne avèk chanèl lan, k ap pataje link lan, k ap e like e videyo an tou. E donk mèsi, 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 mèsi enfiniman mèsi pou sipò nou. Mèsi. Donk m kwè avèk abònman ke n fè a, si n subscribe, donk n ap aprann anpil de mwen, anpil bagay ke m konnen, anpil konesans ke m gen nan zafè teknoloji an. Donk m ap pataje yo ansanm avèk nou. Mèsi, tchaw, a la pwochèn.